Ok. E tout. Mèsi. Nou allez manger ça là plat. Attention. Nou allez manger ça là plat. Nou allez ça plat. Nou allez ça plat. Nou allez ça plat. Mèsi. Atansyon. M pa bezwen leve pye a. Nou allez manger ça là plat. Nou allez ça plat. Nou allez ça plat. Nou allez ça plat. E si w vle w leve pye a. Nou allez manger ça là plat. Nou allez ça plat. Mèsi. Nou allez ça plat. Nou allez ça plat. Mèsi. Ou leve pye a kounye a. Ou fè sa. Epi ou tou pran pozisyon pou pare. Mèsi. M ka pote fè sa la plat. E si m ta pote sa tou? Mwen pote sa. Atansyon. Fò pare byen. La m pote sa. Pare sa, pa bezwen. Men m pote fè sa la. Men m ka tou pote sa. Konprann? La m pa bezwen fè bra sa ankò. E pa m fè bra sa, men m tou pote sa. Èske w konprann? Aprè sa, swen. Pa egzanp, la m pote kouman sa. M pote sa. Mèsi, m pote sa. E m pote sa. Ok, avanse. M pote sa. Mèsi. Èske w wè? Il y a ce qu'on appelle 5 fa. 5 fa sa manchèt la bat. Kanpe la, kote w prale? Ou prale. Sa se premye kou manchèt la. Atansyon. Ou sipoze batay sou sa ki rele pozisyon. Ou konn sa, ou konn 5 pozisyon deja. Sa ou sipoze batay sou 5 pozisyon. La m pran premye manchèt la. Ou retounen, èske w wè? Ou retounen. Sa yo se yo pou aplike. Lè ou pa aplike sa, ou pa ka goumen. Paske manchèt la se, il y a ce qu'on appelle position. C'est la position. Pou batay ou gen bezwen pozisyon. Èske w konprann? La m pran premye manchèt la, ou pare, mèsi. M pran premye manchèt la, ou pare, antre. M pran premye manchèt la. Mèsi, ou pare sa. Retou, fò, ok, ok. Èske w wè? Men si w pare sa, ou sòti. Ok. Wè, ou pare sa. Fò antre pye a. Ou pare sa. Non, mwen. Ah, ok. Ok. M gade mouton m ap pran sa. M frape pye a. M gade mouton m ap fè sa. Si w pa sòti avèk tout, w ap frape wi. Ah, sa se yon priz bagay. E wè sa nou la? Fòk ou fè pridan. Ah, manchèt la pa fasil, jan w panse a. Paske la, kounye a la. Bon, si se yon bagay ki te fasil, tout ti jèn t ap konnen. Ou konprann? E m ap ba w ti kal nan egzèsis yo, bagay yo anpil. Ou konprann? Avanse premye pozisyon. Ou wè la? M ka pran premye manchèt la la. Ou wè? Ou wè parèy, pi devan, m ka pran premye manchèt la konsa, ou frape. Ou konprann? Paske m ka pa wè la konsa. Epi lè m bezwen frape w, men m pa wè m pa moun damou. Èske w wè? Premye pozisyon, men ni. M ka pote w revè sa konsa. Ou konprann? Epi kisa m fè? Si m bezwen frape w nan revè a, men nou poko antre nan pati sa, guys. Nou poko nan pati sa. Kanpe sou premye pozisyon. Menm kwè m deplase ou menm ou sipoze kanpe sou pozisyon kote w kanpe. Ou pa dwe deplase. Ou wè la? La m pote premye manchèt la. Ou pare? Ou wè? Bay mouton. Retounen ankò. Premye pozisyon. La ou pare sa. Ou wè? Kisa m fè? Ou santi m fè lòt bagay kounya. Mèsi. E sa wè? Ou santi m fè lòt bagay kounya. M bay mouton la. La m pote premye manchèt la. La m pote sa. Ou pare? Men m ka fè w. M ba wi. Kounya ou vin santi se yon lòt egzèsis. Se sa w konprann? Paske men nou menm nou poko rive la. Kout manchèt sa a nou ou dòmi avèk kout manchèt la. Ou konprann? Ou dòmi avèk kout manchèt la. Kisa l ye? Men ni, lè w kanpe, pa egzanp, m pa pran kout manchèt sa, wè? M ka fè w, wè, wè, wè? Sa w wè? Pi devan, ou pa jwenn sa. Men nou poko la. Nou poko la. Pran pozisyon. Sa w gen bezwen konnen senp, se la pozisyon. Lè w konnen sa ki rele premyè pozisyon. Wè, premyè pozisyon. Wè, premyè pozisyon. Byen pran sa ki rele premyè pozisyon. Wè? Pran premye manchèt la. Premye manchèt la. Men. Wè, pran premye manchèt la. Wè? Wè? Èske w wè? Retounen, ok. Premye pwen, wè, premye pozisyon, premye manchèt la. Avanse, poukò? Pou nou kapab wè byen. Kanpe la, anfas mwen konsa. Mèsi. Pou nou kapab wè sa k ap fèt la byen. La, konsa, la, premye pozisyon. Pran premye manchèt la. La m chwe. Wè, m retonbe ankò. Wè? M kanpe sou premye pozisyon. Wè? M kanpe sou premye pozisyon. Pran mwen lòt manchèt. Pran mwen lòt manchèt ankò. Pran mwen. Wè, pa! M kanpe. Wè? M kanpe 100 fwa. M kanpe. poukwa, poukwa, poukwa? Fò. Mezanmi. Ok. Premye pozisyon. Wè? Pandan mwen rantre la. M tounen m kanpe. Kote m byen. M la, fò, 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 swa. Ready? Pla, byen swa. Mèsi. Ok. Mèsi. Kanpe, kanpe, kanpe. Ok. La m kòmanse kenbe premye pozisyon. Mèsi. Pandan mwen rantre la. La, wè? M sot avèk tout kò m. Wè? M sot avèk tout kò m. Èske w wè? M soti avèk tout kò m. La m kòmanse kale premye pozisyon, wè? Wè, retire m. Ou pandan mwen rantre la, fap. Ok, talè. Sa di mwen bat mwen si m te ka pote tou le senk kout manchèt. Tou le senk kout manchèt? M poko bezwen tou le senk. Sa di m te ka fè li. Ok, poukwa? Te kwè jan te di. Ok, ok, tann, ok. Fè sa, apre sa, ou fè ti frape ankò. Ok, ok, ok. Tann mwen. M pral fè sa w mande a. M pral fè sa w mande a. Men se nan menm sa m ye la, wi. Pa egzanp, kounye a la, la m kòmanse kale premye pozisyon. Mèsi. Ok. Pandan m koumanse anba. Stop. Men sa w mande a, m poko ka bay di paske nou poko nan tire. Se lè nou nan tire, wi, m kwè nou ka rive nan kou sa. Men sa w di m lan la, nou poko nan li. Kounye a la, sa se pozisyon m ap mete w, pandan nou te fè tout tan yo. Nou pa tire a, m ap remete w alèz ankò sou pozisyon yo. Èske w tande? Se nan sa nou ye. Mwen poze, gade non. Bon, nou ka pa rakonte semèn nan ankò. Oh, ok, ok. Non, Enben, ok. Sa ka bouke rive nenpòt lè m vini an. Non. Sa vle di te mèt 4 è. On lòt ti tan la tou, na tou antre nan tire a. Èske w konprann? Ok. Premye pozisyon. Kanpe la. Pou moun yo kapab byen, byen wè, fò nou fikse kamera. Fò ti kanpe konsa. Pou moun yo wè nou byen. E pa do pou yo wè, e pa do pou yo wè. Pou yo wè nou anfas. Wè sa k nou kanpe konsa. Mèsi. Èske w wè? La ou kòmanse ak le premyè pozisyon. Men, wè? Nou kòmanse ak le premyè pozisyon. Mèsi. Pote m premye van manchèt la, wè? Premye van manchèt la. Wè? M sot avèk tout kò m. E nan sa m ye a, wè. E sa pou pote atansyon pou sou li. Paske sa, ou gen dwa, ok, pa egzanp, si w poko gen yon bon pozisyon, sa w bezwen nan premye kout manchèt, nan dezyèm kout manchèt, twazyèm kout manchèt, bon, si w poko gen yon bon pozisyon pou pare. Ou konprann? Se ke se sa ki enpòtan. Lè w kòmanse ak le premyè pozisyon, wè, pandan premye van manchèt la, wè, m sot, m wè, m sot avèk ni pye m, ni kò m, ni ponyèt an, m sot avèk tout. Eseye fè ti M pote li ankò. M retounen. Gade, lè w pote m li fè m fon ti tan. Pote m premye manchèt la. M tonbe ankò. Fon ti tan. Wè? Premye pozisyon, pote m premye manchèt la. Pote m premye manchèt la. Mèsi. Ebyen kounya m lage. Pa bliye kounya la, sa se premye pati a. Wè? Premye pati a. Pote m premye manchèt la ankò. Wè? Si m vle m ka sòti. M chanje. La m pran dezyèm pozisyon. Pa tèlman m ap chanje non mwen menm. Ou menm, gade sa m ap fè a. Se gade sa m ap fè a. Wè? La m pran sa k rele dezyèm pozisyon. Pote m premye manchèt la ankò. Wè? M sòti m fè menm bagay la ankò. M vin pran premye pozisyon. Se sa m bezwen pou fè. Se sa m bezwen pou fè. Sa m bezwen pou fè. La ou pran premye pozisyon. M pa pote premye kout manchèt la. Premye a pou m tou pou m pran pozisyon. Pou m pran dezyèm pozisyon. W ap pare. E nan dezyèm kout manchèt la ou pral chanje. Ok. La m pran premye kout manchèt la. Ou lage. Retounen ankò. Pare byen. Premye kout manchèt la. Ou tounen twò sèk. Sa vle di fò m tou retounen yon fwa? Non. Oubyen fò m pran ti. Ou ka tou retounen yon fwa wi. Men pafwa, jan m montre w li a se konsa pou aprann li. Lè w rive pi devan nan ou menm nan chèlbè w, ou ka konn sa w ap fè. Ou fap, ou pare, ou pase pi devan. Ou pa gen bezwen konnen sa, kounye a se nan pa ou ye. Men pi devan ou pral ka konprann sa m ap di la. Kilè ou pral gen bezwen, lè w fin pare fap epi w tou antre, ou pral gen bezwen konn konsekans lan. Poukisa? Ou pral gen bezwen lè ou fin pare fap pou tou antre. Kounye a ou pral tou tire ou menm. Wi, se lè w antre nan baz tire, ou pral gen bezwen fè l konsa. Men kounye a la, pandan n ap montre w pare a, fò m fè l dousman pou w wè l. Donk ou ka pote m premye kout manchèt la. Ok. Èske w wè? Gade m pou w wè wi. Ou wè sa m di w la? Pran premye kout manchèt la. Ou wè? Kounye a, m pa gen bezwen antre, se paske m pral tire. Men si w pa gen plan pou tire rapid, ou pa bezwen koumanse. Eseye, eseye bay. La m pran premye kou manchèt la. Mèsi. La li m ka tounen lage. Ok, la ou tounen lage. Wè, kounye a la, kounye a la, m pral moutre w yon bagay. Kilè ou pa gen bezwen retounen avèk pye a rapid. Rapid. Men, pran premye kou manchèt la. Èske w konprann? Se lè sa w gen bezwen rapid. Ou wè? Ou se yon fin pare, fap, epi w tou antre, epi w bay. Lè w ap antre rapid, fò w tire tou. Si w pa tire, ou pa ka fè l. Mezanmi, sa la pra. Mezanmi, sa pra. Nou fin gade videyo aprann tire manchèt la. Kisa ki enpeche nou abòne, kòmante, pataje epi like? N ap tann ou pou yon nouvèl videyo. Tchao!